bliye ki chema ou te mete sou AppLock men ou anvi itilize aplikasyon an. Ou pa gen aksè ak kenn aplikasyon akoz gen chema sou tout aplikasyon. Si n ta klike sou yon aplikasyon la, w ap wè tout aplikasyon yo gen kòd sou li. Enben jodi a nou vin pote videyo a pou ou, nou vin prezante w kijan pou retire AppLock sou yon telefòn menm si w pa konn chema a. Byen fasil, byen fasil. Ou menm ki potko abòne, fè sa kounya, pataje videyo a avèk yon lòt zanmi w pou nou fè travay la rive pi lwen. Enben jodi a nou vin prezante w kijan pou fè sa. W ap ouvè paramèt. Lè w fin ouvè paramèt, w ap desann anba, n ap chache aplikasyon. Ok, n ap klike sou aplikasyon. Lè n fin klike sou aplikasyon, n ap klike sou gestionnaire de l'application. Epi n ap desann. N ap ouvri l, ok. L ap ban nou AppLock. N ap klike sou AppLock. Epi n ap klike sou fòs larèt. Premye opsyon w ap gade anlè a, n ap klike sou li. Epi n ap tape ok. Lè nou fin klike, n ap klike sou dezinstale. N ap dezinstale aplikasyon an. N ap dezinstale l. E lè nou fin dezinstale aplikasyon an, zanmi m, w ap wè n ap gen aksè ansanm avèk tout aplikasyon sou telefòn nan. Mennaj ou pa t vle kite w konn chema a, enben kounya w ap resi kenbe l. Ou menm ki potko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya. Abòne, pataje, like videyo a si w renmen l, kòmante pou bay avi pa w. Se te zanmi w Marco Tito, n ap retounen nan yon lòt videyo. Ou menm ki potko abòne, fè sa kounya, pataje, like, kòmante. Se te Marco Tito. Mèsi paske w t ap gade videyo sa a, n ap retounen nan yon lòt videyo. Mèsi.